Bonjour, bonsoir, bienvenue sou chanèl la, bienvenue, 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 bienvenue. Sa k ap fèt team Didine mwen yo, kòman nou ye? Jodi a m tounen avèk yon lòt ti videyo pou nou menm, kote ke m pral pale de Owen. Videyo sa se pou Owen li ye nèt, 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 nèt. Mwen pral pale de Owen pandan ane sa. Avan ke m kòmanse videyo a, nou konnen fòk mwen pran yon ti tan pou m di mèsi avèk tout abòne mwen yo. Mèsi pou sipò nou. Mwen renmen nou anpil. Nou konn sa deja. Nou konn sa deja. Pa bliye pou kapab pataje videyo sa avèk tout fanmi, tout zanmi, mes amours. Ok? Pa bliye ke mwen gen yon bi, ok? Mwen ta vrèman renmen si nou rive avèk 10 000 abòne avan ane sa fini. So please, pataje videyo a mes amours, pataje chanèl la avèk tout moun ke nou konnen. Nou pap regrèt, ok? E lè m rive a 10 000 abòne, mwen gen pou m fè yon giveaway. So, yeah. E answit, ou menm k ap gade chanèl la la, kounya la, ki poko janm abòne avèk chanèl la, poukisa? Poukisa kòkòt? Vin abòne avèk chanèl la, ou pap regrèt. W ap gade m, w ap swiv mwen, poukisa w pa vle abòne? Poukisa? Vin klike subscribe, klike ti klòch la, abòne avèk chanèl la. Sa pap koute anyen mes amours. So fè sa, abòne avèk chanèl la, vin jwenn fanmi an, vin jwenn Team Didine, tcheke lòt videyo m yo si w poko gade, si se premye fwa ou fè fas avèk chanèl la, ou pap regrèt, ou pap regrèt. San m pa pale twòp, an nou antre anndan videyo a. So mes amours, jan m di nou an jodi a, mwen vin pou m pale sou Owen. Kòm nou konnen Owen pral genyen 1 an 11 desanm, ok, 11 desanm Owen pral genyen 1 an. So, nan jou sa yo la, m te ap fè preparasyon pou Owen. M pa t konnen ke Owen ta pral fèt 11 desanm, paske se 37 semèn ke m te genyen. La lotrejou timoun nan fèt epi kounya l gentan pral gen 1 an, ok. 1 an l pral genyen. M pa ka kwè bagay sa. But m pran de twa ti nòt. M pa pral pale kòmsi twò, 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 kòmsi an detay, an detay, mwa pa mwa. M pral pale mwa pa mwa. Men m pa pale twòp an detay, an detay, an detay. M te kòmanse fè yon videyo chak mwa, yon update, m te kòmanse fè sa pou Owen, men nan chanèl anglè mwen an, m te fè youn lè l te gen 3 mwa, lè l te gen 4 mwa, avèk lè l te gen 5 mwa. M ta pral kontinye fè sa pou jiske li te genyen 1 an, epi m t ap kontinye toujou paske m t ap kontinye chanèl anglè mwen an. Men bagay yo tèlman tough pou m ka jere 2 chanèl, epi pou m an menm tan pou m gen Owen, epi m ap travay, so li te vrèman difisil pou mwen, so e sa k fè m te mete on poz a chanèl mwen an, anglè a, e pou jis kounye a li sou poz, e m poko konnen ki lè m ap rekòmanse li, paske li vrèman difisil pou m manedje tou lè 2 ansanm. Men m te kòmanse fè chak mwa, m te konn fè yon videyo update pou m pale ke tout sa Owen te konn fè, tout detay nèt de tout sa Owen te fè pandan mwa a. So, si nou ta vle, nou ka tcheke videyo m te fè pou li lè l te gen 3 mwa, 4 mwa, avèk 5 mwa. Nou ka tcheke l nan chanèl anglè mwen an ki se Ladine Love. Li pa gen 509 la ladan l. Nou ka tcheke l, men se an anglè ke li ye, ok? So, Owen fèt 11 desanm. Apre Owen fèt, se te kontantman, ok, se te gwo kontantman nan tou lè de fanmi, ni mwen menm ni mari m, paske Owen se premye pitit pitit nan tou lè de fanmi yo, se premye pitit pitit. So, tout moun te vin granma, granpa pou premye fwa, matant, tonton pou premye fwa. So, yeah, se gwo kontantman. Apre sa, apre 2 semèn, se te Nowèl. So, Owen te pase Nowèl li ansanm avèk nou. Orijinèlman, m te sipoze akouche premye janvye, se dat sa doktè te ban mwen. Epi Owen te tou pase Nwèl ansanm avèk nou. Owen te pase fèt papa l avèk li, ki te 26 desanm, li te pase fèt papa l avèk li. Li te pase fèt tonton l ki te 21 desanm avèk li. Owen menm te fèt nan jou fèt youn nan tonton l yo. Tou, paske li fèt 11 desanm ki se anivèsè youn nan tonton Owen yo tou. Apre sa, Owen te pase fèt papa m ansanm avèk li, ki te 29 desanm. Li te pase fèt granma, ki te 2 janvye. So, yeah, Owen te vini a tan pou l te fete ansanm avèk prèske tout moun ki fèt nan mwa desanm, janvye yo. Yeah. So, pandan yon mwa, Owen, tout Owen pa t konn fè twòp, se sèlman dòmi, manje, pipi, poupou. Ok? Dòmi, manje, pipi, poupou. Chak lè moun yo vini yo di, Owen ap dòmi, papa m toujou ap voye m telefòn. Èske je l kale? Paske yo bezwen wè zye l ouvè, men tèlman lè timoun fenk fèt, se sèlman dòmi yo fè. Dòmi, dòmi, dòmi. Dòmi yon ti moman ou ka wè yo leve la, bon apre sa se dòmi yo te dòmi anpil. Espesyalman nan lajounen. Kote ou ka wè lè swa, je yo plis kale ke lè lajounen li menm se lè sa yo bezwen dòmi. Pa t gen twòp ki te fèt. Men m te toujou mete Owen sou vant li pou l fè tummy time. M te kòmanse granm bonè depi lè l te gen, depi lè Owen te gen like 3 semèn oubyen 2 semèn, m te kòmanse mete l sou vant li pou l fè tummy time. An anglè yo rele sa tummy time. Apre sa, avan ke Owen te gen 1 an, nan 27 janvye, m te prezante Owen au temple, 27 janvye 2019. Nou t al prezante l au temple. So, se te yon bon moman pou nou menm. Se papa m ki te prezante l au temple, paske nou gentan konnen papa m se yon pastè. Youn nan pastè nan legliz la, nan legliz kote nou mache. Apre sa, lè m te vin lakay, m te fè yon ti bagay tou piti, m pa t fè gran choz. Se jis kòmsi manje pou nou menm fanmi, ansanm avèk zanmi pwòch sèlman. M te fè yon ti manje nan kay la pou nou te manje, etc. But, yeah, e pa kòmsi yon bagay m te envite moun vrèman vre. So, yeah. Apre sa, sa se nòt mwen ke m ap gade, paske, ok, m p ap ka sonje tout bagay. Nan dezyèm mwa, pa t tèlman gen yon gwo chanjman tou. Pa t gen yon gwo chanjman, se plis dòmi, manje, pipi, poupou, yeah. Men Owen te kòmanse yon ti jan plis ouvè zye li, kòmsi plis, yon ti jan dòmi, li te ka fè pi plis tan awake, li ka fè pi plis tan pandan ke je l klè ke avan. Ok? Men Owen te gentan vrèman chunky, Owen te gwo, m te bay Owen tete depi okòmansman. Yeah, m te toujou bay Owen tete, ponpe lèt, sere lèt pou li. Pou jis kounye a Owen gen lèt ki sere, li ka bwè toujou, e l ap bwè toujou, ok? Lèt tete. So, yeah. M te kontinye fè tummy time, etc. Epi lè l gen 2 mwa, m te kòmanse kase l. M pa t kase l fè l chita non, but lè m mete l, lè m kenbe li, mwen apiye li, li pa kòmsi plat, mwen kòmanse kase l pou chita, depi a 2 mwa. M te konn fè sa. Apre sa, lè Owen te gen 3 mwa, ok, lè Owen te gen 3 mwa, mwen apiye l nèt pou l chita, kòmsi mwen te gen yon zòrye ki rele yon baby pillow. M te konn mete zòrye a around li epi m fè l kòmsi apiye sou zòrye a. Li te vrèman renmen sa. Epi a 3 mwa tou, Owen te kòmanse souri. Li te konn ap souri lè l ap dòmi, ou ka wè l rete l ap souri lè l te gen 1 mwa, 2 mwa, depi lè l te fenk fèt. Men e pa t vrè souri sa ye. Men lè l te gen 3 mwa, li te kòmanse ap souri avèk moun. Like, si m ap fè grimas, m ap ri avèk li epi ou wè l ri tou. So, yeah. Ok? Epi a 3 mwa tou, Owen te kòmanse ap fè dan. Li te kòmanse sa k rele teething. Kote ke zansiv li kòmanse ap grate l, l ap bave pou dan. Ok, Owen fè dan bonè, n ap pral swiv sa, but yeah, li te kòmanse ap grate zansiv. E ak 3 mwa tou, Owen te kòmanse woule, lè l sou do, li vire sou vant. Non, lè l sou vant, li vire sou do. Lè l sou vant, li vire sou do. Lè l sou do, li pa t konn vire sou vant yet. Apre sa, li te kòmanse ap fè bri. You know, lè l ap pale, like, wouwouwou, li te kòmanse ap fè tout sa yo. Li te kòmanse ap fè gwo pale anpil ansanm avè m, ok? Apre sa, lè Owen gen 4 mwa, Owen, oh my God, ri, vrèman souriyan, toujou ap, tout moun ap di l gen yon bon jan, paske depi yon moun wè l ap pale avè l, w ap wè l ri. So, yeah, li te kòmanse ap fè bon jan souri ansanm avèk nou, epi li te chita, li chita, nòmalman li mete de men l atè li chita, li mete de men l atè li chita, a 4 mwa, oh, a 4 mwa, mwen te ba l manje pou premye fwa, ok, a 4 mwa, m konnen Ayiti yo konn di fò bay timoun nan lèt sèlman pou 6 mwa, m pa t kapab fè sa, ok, paske Owen te gentan montre m siy ke li vle manje. Ok, sa doktè toujou di w depi w wè timoun nan montre w siy ke li vle manje, ou ka eseye ba li li depi a 4 mwa. So li te, so li safe, ok, se yon bagay ki bon, ki nòmal ke m fè, pa kòm se yon bagay ki anòmal. So, depi a 4 mwa m te bay Owen manje. M kwè sa m te ba l manje pou premye fwa se mango, mango fransik. Gen yon kote yo vann mango ayisyen, m te pran mango a m blende li, Epi mwen te ba li, li te vrèman renmen l, ok. Owen renmen manje, e m konn, m te mwen ki te konn toujou fè manje pou Owen. M achte, m pa t konn ba l jèbè, bagay sa yo. M ta achte yo, mete la, e si yon jou m pa ta gen tan, oubyen m pa ta jwenn, m ta konn manje, si m ka toujou gen pou m ba li. Men, m te toujou achte tout fwi mwen, vejetab, etc. Blende yo pou m fè manje pou li e l te toujou renmen yo. E sa k fè Owen tou gate, li konn gou bouch li, li konn gou bouch li, li pa manje nenpòt bagay. Si yon bagay pa gen gou, li p ap manje l ok. Owen se vrè ayisyen an. Vrè ayisyen an ki konn gou bouch li ok. Api apre sa tou a 4 mwa, m te kòmanse bay Owen lòt lèt, kòmsi lèt sa yo rele formula, ki se lèt nan bwat yo. Mwen te konn ba li l 2 fwa pa jou, pafwa on sèl fwa, pafwa 2 fwa pa jou m te kòmanse ba li lèt sa. Owen se Similac li te konn pran paske lòt lèt la li te alèji avèk li. So se Similac Advance Pro, se li menm ke m te bay Owen. A 5 mwa, Owen chita li lage 2 gidon. M te di nou a 4 mwa li mete 2 men l atè. A 5 mwa, Owen chita li lage 2 gidon. Ok. Apre sa, a 5 mwa tou se te fèt drapo, se te Mother's Day, epi Father's Day ta pral nan mwa jen. So mwen ansanm avèk mari mwen, avèk Owen nou te fè yon foto ansanm. Paske chak mwa m toujou al fè foto pou Owen. Apre sa, mwen avèk mari m nou t al fè foto, se te fèt drapo, m t achte mayo pou Owen ki make sa k pase, ok. Apre sa, m t achte yon mayo ki make Made in USA with Haitian parts, ki vle di li fèt nan Etazini, men se avèk pati ayisyen ke li fèt. So, that was cute. Yeah, m se yon manman ki vrèman ekstra, si nou pa ta gentan konn sa deja. E pa manman, m se yon moun ki yon ti jan ekstra an jeneral. Lè m di ekstra, kòmsi m toujou ap bat pou m fè, kòmsi pran ti souvni nan tout bagay, kòmsi tout bagay enpòtan pou mwen, ok? Nenpòt ti bagay la, se bon memwa ke li ye pou mwen. So, anpil moun ki konsa yo rele moun sa yo extra, but sa pa fè anyen, m extra. By the time Owen te gen 5 mwa, Owen te gentan gen peze 19 liv, ok? 19 liv avèk 6 ons. So, Owen te gwo, ok? Owen te vrèman gwo. Depi lè l te gen 3, 4, 3 mwa, li te gentan 16 ons, I mean, 16 liv. Owen a 5 mwa, oh my God, li te bezwen manje nèt. Malgre m te kòmanse ba l manje, but depi m ap bwè nan yon gode, wè l ap rale gode a, l bezwen l, swa ap manje l bezwen pou l manje, swa ap manje a. Yup. Apre sa, a 6 mwa, a 6 mwa, I mean, Owen te toujou konn ap bat pou l rale, ok, pandan peryòd sa yo l ap bat pou l rale, men l pa t kote kòmsi rale nèt, men l t ap vrèman bat pou l rale pandan tout tan sa yo. A 6 mwa, Owen rale, epi li te gen 2 dan, li te gen yon dan ki te anlè avan, apre sa li gen 2 dan anba, ok, a 6 mwa, li te gen 2 dan anba. Depi a avan 6 mwa a kòmanse, ou wè li te gen yon grenn dan la ki blanch anlè, li pa an mitan non, like sou kote la, epi apre sa li gen 2 dan anba ki te vin fèt. So li te gen 3 dan a 6 mwa. Li toujou bwè lòt lèt. Owen pa t malad vrèman vre lè li t ap fè dan, li pa t malad. Li te bave anpil e m te toujou ba l tete tout tan sa yo, Owen nan tete toujou, ok. Apre sa, a 7 mwa, Owen rale pi byen toujou, like li rale nòmal, li kenbe bagay pou li kanpe, kòmsi li kenbe bagay pou li kanpe, men li pa kanpe nèt lage de gidon non, men li kenbe bagay pou li kanpe. A 6 mwa, I mean a 7 mwa. Apre sa, a 8 mwa, m pa sonje si se a 7 mwa l t al Ayiti oubyen se a 8 mwa, but nou te ale Ayiti, nou t al wè fanmi mari m yo avèk Owen pou premye fwa, Owen monte avyon pou premye fwa, Owen wè matant li avèk tonton li, it was fun. Owen al Ayiti, l al pran bon mikwòb Ayiti, paske tout moun ki soti Ayiti ou deja konnen sistèm ou, immune system ou pa menm jan avèk lòt moun, paske immune system ou djanm. A 8 mwa, Owen kòmanse dezòd. Ok, tout manman te gentan ap fè ti bagay, men bon jan dezòd, kòmsi l ap kenbe bagay, l ap prale, li santi l plis endepandan, bagay sa yo, so, it was fun. Sa se te bon dezòd. Apre sa, Owen vin gen 4 dan, li te vin gen yon lòt dan ki ap pouse devan anlè. Ok? Non, mwen kwè 5 dan, 2 dan sa yo te ap pouse, melanje ansanm avèk sa l te gentan genyen deja. A 9 mwa, Owen kanpe l lage 2 gidon, ok, Owen kanpe li lage 2 gidon. Li te konn ap fè ti bèl, men l kanpe l lage 2 gidon, l kanpe, ok, l pa t mache, li kanpe, ok, a 9 mwa. A 10 mwa, Owen kanpe pou kò li, nèt. Think a 9 mwa li te kanpe, men li pa t konn fè anpil twòp tan. Men a 10 mwa li menm menm li kanpe fè yon bon ti tan kanpe. Men li te konn ap fè kòmsi 2 pa. A 10 mwa li kanpe li fè 2 pa, men li pa mache. Li pa mache, li fè 2 pa sèlman. Apre sa, Owen te gen 6 dan a 10 mwa. Li te gen 4 anlè avèk 2 anba. A 10 mwa tou, nan fen 10 mwa a, avan ke m te gen 11 mwa a, m pa bay Owen tete ankò. Ok, depi lè l te gen 9 mwa, m te kòmanse ba l tete 2 fwa, 3 fwa pa jou. M pa t konn ba l anpil anpil. M ba l tete 2 fwa pa jou, lè maten avèk lè aswè. Epi, li bwè lèt tete nan bibon, lèt ke m genyen m sere pou li, nan frizè. M ba li lèt sa yo ansanm avèk lòt lèt li. Ok, a 10 mwa, nan fen 10 mwa a, m pa bay Owen tete m ankò, ok. Mwen, men m ba l lèt, ok, m pa ba l tete pa m pèsonèlman ankò. A 11 mwa, Owen mache, ok, Owen aktyèlman gen 11 mwa, li pral gen 1 an nan kèk jou k ap vini, lè, nan 11 desanm. A 11 mwa, Owen mache, ok. Nou te wè videyo a, m ap poste li pou nou ankò. Owen mache. Owen gen 8 dan, ok. Owen gen 8 dan, kounye a l gen 4 dan anba, 4 dan anlè. Jan m di nou an, Owen fè dan bonè e li fè anpil dan. Paske gen de timoun ki gen 1 an ki sèlman gen 2 dan. Gen de timoun, gen yon ti dam mwen konnen ki te akouche menm lè avèk mwen. Li gen yon bebe, yon tifi. Pou jis kounye a ti pitit la poko gen yon grenn dan menm, ok. Men, ti pitit la mache tou, li mache avan Owen, li rale avan Owen, li kanpe avan Owen, men li pa t gen dan. So, tout, jan m di nou an, se pou montre ke tout timoun diferan. Men Owen gentan gen 8 dan, 4 dan anlè, 4 dan anba. So, epi Owen fè, Owen di mama, li di dada, si m di Owen give me kiss, li konnen. Owen ap aprann, l ap aprann, li konn ti mizik li yo, l renmen gad televizyon, ki lòt bagay m pa di. Owen renmen gade, e pa tout bagay nan televizyon non, li gen show pa l ke l renmen gade. Apre sa, kisa, Owen renmen jwe, li renmen pou w ap kouri dèyè li. Li renmen sa nèt, pou l ap prale byen vit pou w ap kouri dèyè l, pou l ap fè bwi. Ah, kisa ankò? Owen renmen manje, li renmen manje, but plis manje ayisyen. Sa w ap manje la, Manje ki gen bon gou. Ok, li p ap manje manje ki pa gen gou. W ap manje diri? M kòmanse bay Owen manje. M te toujou kòmanse blende manje, blende manje l. Kounye a m kòmanse pa ba l. M toujou ba l manje blende, but m kòmanse ba l manje. W ap manje diri? M te kòmanse ba l manje ki pa blende. Pa egzanp, m mete diri nan bouch li. M mete lòt manje ki yon ti jan plis, ki pa blende nan bouch li. Li poko fin fò nèt, men l renmen l anpil, m ba l manje sa yo. So yeah, Owen se jis yon jwa pou fanmi an. Mwen ansanm avèk mari m, nou renmen l anpil. Nou vrèman, vrèman, vrèman santi nou beni. Ok, nou vrèman santi nou beni pou nou gen yon bebe konsa. Ok, nou se paran. Oh my God, m pral kriye. Woy! Waw, m pa konnen. M pa konnen m ta pral kriye nan videyo a. Paske sa fè m pa t kòmsi vle bay twòp twòp detay dekwa pou m pa t kòmsi kriye. E m kriye kanmenm. E jis kòmsi, sa vrèman ekstraòdinè pou wè kòmsi nou gen yon bebe. E l grandi, e kounye a l pa yon ti bebe bebe ankò. Oh Bondye papa. Li pa yon ti bebe bebe ankò. Pou nou wè kòmsi l ap grandi nan zye nou la. E mwen ansanm avèk mari m nan relasyon nou, m pa kòmsi avan ke nou te marye bagay sa yo, pa gen anyen ki ta di ke nou ta la, paske lè nou te renmen, lè nou te renmen, anpil moun pa t panse ke relasyon nou an t ap rive kote l ye a, paske nou te renmen vrèman jèn, anpil moun te panse ke imedyatman ke m pati, tout bagay t ap fini. Men non, nou rete la, nou rete soude, nou, lanmou nou toujou rete strong, lanmou nou toujou rete fò pou lòt, nou arive marye, e kounye a la nou gen fwi lanmou nou ki se Owen, ki ban nou, ki pote anpil lajwa nan kè nou, nou tou lè de a renmen Owen amò, amò. Oh my God, tout fanmi an, tout fanmi nou, matant, tonton, gran papa, gran, tout moun obsessed with Owen, yo vrèman renmen Owen. So Owen, ou vrèman espesyal, ok? Lè w gran w ap gade videyo sa, w a konnen ke ou vrèman espesyal pou nou menm, ou vrèman espesyal pou fanmi an, premye pitit pitit nan fanmi an. Nou renmen w anpil, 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 anpil. Nou renmen w anpil. Nou p ap janm sispann renmen w. Manmi avèk dadi ap toujou la pou ou nan tout bagay. Ou se plim zye nou. Ou se batman kè nou. Nou pa anyen san ou menm. Paske kounye a ou gentan antre nan lavi nou. Ou gentan kreye yon enpak nan lavi nou ki vrèman ireplasab. So, We love you, okay? We love you so much. Mwah. Pa bliye bay videyo sa on pous anlè, kite yon kòmantè pa anba pou mwen menm, abòne avèk chanèl la, pataje avèk tout fanmi, avèk tout zanmi, epi n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Joyeux Noël! I miss daddy, I miss daddy, I miss daddy, I miss daddy. Oh God, thank you. I miss daddy. You having a good time? Mommy, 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 I miss daddy. I miss daddy..